Mesye, de jou an jou, bagay yo vin pi di. Sèl 100 goud la m gen nan men m, m oblije achte yon pen avè l. Bon, ak kisa m pral manje l? Kèt. Nan mal nan mal nèt wi. Fò m chèche yon kote la m distrè m pito. Zo patnè pa m! Ah monchè, e pa yon bon lanmen w pa pran menm. Monchè baz. Poukisa lanmen an menm? Sa patnè m ou ye? Ti pen nan men w lan ka fè nou pa ka pale menm. E pen an ou wè la k fè w vin ban m lanmen? Monchè m tèlman ba la menm, ouvè pen an ban m bay. An nèg ap fè wè m la menm. Chire pen an ba patnè w yon moso. Kraze m wè nan vi a. Zanmi m, di w yon bagay, Ou wè pen sa la, menm yon ti bout m pap ka ba ou ladann. Mete w alèz tande frè m. E pen an ou wè la, m ka leve wi. Si e pen an ou wè la, ou chita mwen menm m ka leve. Bagay la di pou tout moun tande. Bon zanmi ale, son moun map tann la wi. E pase wap pase, w annik wè m chita ou vin kanpe la wap di m grangou nan vant. Zanmi lage tande frè m. Atò pen ak nan moun lan fò pale avè m konsa. Kèl grangou sa pou fè sa? Nan pen, 4 pen ou pa ka ban m yon ti kal menm. Chòz ou menm. Bro. Oh, sa m konnen patnè m ou ye monchè. Kenbe sa mwen, silvouplè. Kenbe. Mala. Sa kap bay la? Ou toujou gon bo ou menm. Cheri, bo a pa pou tout moun non, se depi m wè w wi. M tèlman prese la. Ou prese? Ou mèt fon ti tann mwen lè m tounen. Tande, epa w pa janm rele m. Ou konn telefòn mwen janm bon? Te kwè chak telefòn mwen pèdi epi ou oblije kenbe menm? Ah baby, fò m kenbe men w pou m pi alèz. Yeah, ann ale. Ou mèt tann mwen, m ap tounen kounye a. Lè m tounen n a pale tande. Ah, pa ban m manti non. Ah, m di w m ap tounen. Gade, gade, pa fè m rete ou pa tounen vre non. M ap vini. Ok baby. Ou gen fanm sa kanmenm. Yo, boul diri. Si w konn depi kilè m ap koze a fanm sa menn. Boul diri. Kot pen an? Ah, ou toujou ap fè vye jwèt menn. Ou wè jwèt sa yo m pa fè yo tande menn. Kote w sere pen an ban mwen l. Ah monchè menn, misye toujou ap. Kòman m grangou m grangou wi. Boul diri banm pen an. Yow m pa sou jwèt non menn. M pa sou jwèt banm pen an. Men m pa ka grangou banm kenbe m manje pou m kenbe l tann ou. Ou pap ban mwen l? Ou ba m ba nèg la kenbe. Pral moutre misye kiyès mwen ye jodi a. Pral moutre. Kèt. Oh, sa gen la? Sa talè a m pito gen kòb la? Cheri, pandan m fin pale ansanm avè w la, epi m pral chita, gen yon moun ki fin manje yon fig, li kite po atè a, pye m pran sou li, m glise m tonbe.